Te gen yon eskandal ki te fèt, nou t ap pale de prensès Diana. Ale. Ale. Sètadi gen anpil gwo, gwo kale, men pawòl la li toujou rete. Demen, demen. Rete. Demen. Pawòl la ap fè chemen li. Li di, Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yon bagay moun lontan yo. E te bagay pou moun lontan yo. Gen moun ki di levanjil la gen klas. Levanjil la, bon frè te di sa talè a, wi. Gen moun mwen p ap tande. Levanjil la gen klas. Men levanjil la gen klas, men levanjil la gen bousòl. La parole de Dieu, la Bible. Li gen bousòl, c'est la Bible. Jodi a nou devan yon istwa, istwa sa tout moun ap tande l anpil. E Jezi esplike yon parabòl pou l te bay yon figi avèk levanjil la. Li bay yon parabòl de yon jeran ki te genyen yon pye mango nan chan ni, kote l te bay jeran yo veye. Sa li di nou la, wi. Pye mango a nan chan li bay jeran an k ap veye jaden an, e jaden an te gen rezen ladan l osi. Chak kou l pase, li jwenn rekòt nan lòt pyebwa yo, men kanta pou pye mango a, li pa jwenn anyen. Pandan 3 ane, on lè li deside pou l fè koupe l, paske l pa bay anyen. Yèreswa nou te eseye gade kisa kòmantè biblik di nan sa. Sa sa vle di de pye fig la, nou t ap gade kisa pye fig la reprezante. Anpil gran otè di nou ke pye fig la se pa moun ki deyò, men se moun ki andedan legliz. Konprann? Sa, kisa? Se moun ki andedan legliz, men yo pa janm travay au bénéfice de l'avancement de la parole de Dieu. Èske w la? Gad Bondye avè w legliz. Gad Bondye avè w. Moun nan pa janm travay au bénéfice de la parole de Dieu. Li pa travay pou gen plis moun anndan asanble a. Li pa travay pou gen plis lajan rantre nan asanble a. Li pa travay pou figi asanble a, tabènak la chanje. Kwè gen kèk fwa l pase, nou konn wè gon sè nan legliz la k konn chèche ti òneman, bagay, fè ti bèl anndan legliz la. Se di gen moun ki nan legliz la, pa nan bagay sa yo pa pou li. Li pa ni travay pou fè plis lajan, li pa ni travay pou chache plis moun vini, plis nanm pou Lesenyè rantre, ni pou òne legliz la, ni pou fòmasyon espirityèl osi. Paske jan moun nan ye a, li santi li bon. Konprann? Jan moun nan ye a, li santi li bon. Sètadi ke, e, li te bay figi sa a, li sanble avèk pye fig sa a ki nan jaden an. Li okipe l, men l pa fè anyen pou avansman jaden an. Li tou senpleman l okipe l, lè yon moun parèt wè l byen bèl, li okipe l, men l pa fè anyen. Pi ke mèt la gen yon bagay li pral di, e se sa li di nan Apokalips chapitre 7 la, ni chapitre 21 an, se sa l di, ke si w nan legliz, ou pa travay pou bay lajan nan legliz la, pou anpil kòb rantre pou yon misyonè. Paske legliz la gen 3 obligasyon nan lajan, youn, se pou sipòte pastè a, bèje a, youn se pou pran swen asanble legliz la, lòt la se pou voye pou yon misyonè. Legliz pa ka ap travay pou tèt pa l, li pa janm voye anyen nan misyon. Sètadi ke si ou pa okipe okenn anyen, ou pa envite yon moun, pa janm envite yon moun nan legliz, ou pa janm bagay nan legliz kontribye, e ou pa janm fè anyen pou òne legliz la, legliz la te mèt sal pa pou ou, kapèt la te mèt sal pa pou ou, tout bagay nan legliz la te dwe pou yo, wi sa, sa pa pou ou. Depi ou vin legliz, epi w al lakay ou, w ap tann retou syèl la. Yo di gon repwòch ki pral fèt nan sans sa. M pa konnen pou tout sa ka vle di, e Labib k ap pale, li di gon repwòch ki pral fèt nan sans sa. E sa k fè ke nan lekòl di dimanch maten an, m t ap swiv avèk anpil atansyon ke moun pa ka sèvi Bondye pou moun. Men w sèvi Bondye pou sa Bondye fè pou ou nan lavi w. A legliz Korent, e kòm legliz ki fè anpil pale de li, de legliz sa te bay Pòl anpil pwoblèm. Kòm nou p ap rete sou li, malgre nou gen kominyon, se yon legliz te gen anpil deriv ladan l. E anpil moun mouri nan legliz sa, anpil moun kokobe. Gen moun nan legliz la konnen yo t ap sèvi Bondye se pou Apolòs. Se pou Apolòs. Gen moun ki vini, yo di yo vini pou Apolòs. Gen lòt ki vini nan legliz la, yo di yo vini pou kilès? Sefas. Pou Sefas. Mèsi, frè. Gen lòt ki vini, yo di yo vini pou Pòl. Lò Pòl tande bagay sa, sa ba l pwoblèm. Di ni li menm, ni Apolòs, ni Sefas, yo tout se jeran yo ye. Se plante yo plante, yo awoze, men moun k ap fè plant la pouse a, li rele le Seyè. Vle di legliz la, moun nan pa ka vini pou moun. Konprann? Li pa ka vini pou moun. Mwen raple mwen, lè m te Florida, an plen evanjelis, a legliz metodis, malgre m t ap travay di, men sa pa t fè m pa t travay kòm evanjelis. Kounye a, mwen, moun ap ke y al nan ti chikin nan, y al bay moun nan, e m pa gen tan pou legliz. M pa gen tan pou legliz. Mwen t ap keyi zoranj e m te evanjelis. M t ap travay nan mason, m ap travay nan sekirite, mwen evanjelis. Lè gen yon moun nan legliz la, espesyalman madan pastè a, gen lòt moun osi, lè yo wè m ap travay an plen tan konsa, gen yon moun ki te pran responsabilite pandan yon ane, lè m te prezidan sosyete misyonè. Li di w pa pase, li di frè Luckner, mwen m pran responsabilite w pa pi janm achte vyann. Mwen menm m ap ba w vyann pou tout ane a. L achte yon bon, yon gwo bòl, li lè se pwason, l achte 5 grenn pwason. Li kwit li, li mete l nan bonm nan, li di m al mete l nan frijidè, chak jou m ap pran yon grenn. Lò se vyann la, li fè l konsa. Sètadi ke li di l ap chèche benediksyon. Mwen konn kote l ap jwenn benediksyon. Men li di l ap chèche benediksyon, li pran m sou responsabilite l. San m pa bay kòb pou fè manje. Li di l ap chache yon gras. Benediksyon. Yon lè m t al kay sè Jinèt, li te gon pitit li ki te malad, m al priye avè yo. Yo di y ap fè ofrand. Mwen di, a bon m fin priye nou di n ap fè ofrand, e pa legliz n ap fè la, pa t gen etranje. Y anmase 700 dola. M voye 700 dola sa, mwen voye l bay Dyak Vertilis ann Ayiti pou konstriksyon legliz. Sètadi moun yo, yo kontribye. Mwen te gen yon lòt sè ki konn vin fè jèn pou kont li, li pran timoun li vin fè jèn nan legliz la, moun pa benyen la. Li fè timoun yo aprann fè ofrand pandan li menm l ap dirije jèn nan, li fè tout timoun lakay li ba yo dola, sa l ba yo 50 cents, vin fè ofrand. Lò mwa a fini, li sanble kòb la, Ebyen, li di l konsa, li bay li pou voye nan òm èv misyonè an Ayiti. Sètadi ke li pa ka rete nan legliz la esteril. E Labib t ap pale de pyebwa sa ki esteril. Sètadi ke moun pa sèvi Bondye pou moun. A mon grand étonnement, semèn nan, mwen te tande yon nouvèl ki pase nan Florida, kote pastè Gregory Toussaint inogire yon tabènak ki koute 60 milyon dola. 60 milyon dola. Nan kè m m ap di ke gen kèk asanble e pastè Gregory p ap travay. E l ede. Mwen di gen kèk asanble, yo t ap di tout moun sa yo nan tabènak de glwa, tout se moun sòt ki pa t konn al lekòl. Paske gen yon lè m t ap pase konsa, lè m t ap travay nan faktori Manè a, m tande gen yon moun ki di Remon se yon sòt li ye, yon gwo soulye. M fè tankou m pa tande. Ke de moun nan te nan legliz isi al kite legliz la, l al lòt kote l ap chache Bondye men jiskaprezan Jezi poko vini, li poko ale. Li di w Remon se yon nèg sòt, gwo soulye. Paske chak kòb li twouve l ap pote lajan vini. L ap pot lajan vini. Chak kòb Remon pa janm pa pot kòb vini. Kote l ta fè bagay sa pou yon legliz, pou yon pastè, nòmalman pou l ap pot kòb li vini a toutan. Sètadi ke, men an reyalite, moun ki kwè y ap mache ak Bondye, yo di ke yo pa ka rete nan jaden an pou okipe tè a konsa. E bòs ya, lè m rive bòs ya nan Delaware la, malgre m te pase anpil tan Florida, mwen te nan chicken nan, m t ap viv prèske pou kont mwen. M te ladan l. M pa t gen tan. Men malgre tou, mwen nan chicken nan, mwen nan seminè. Bon, kounye a, moun nan chicken nan, menm nan jèn yo pa ka vini. Moun nan chicken nan yo pa ka al priye avèk moun ki malad, pastè a pa pran yo al priye ak moun, yo pa gen tan pou al priye ak yon moun ki malad. Moun nan chicken nan menm nan dimanch li pa vin legliz. Bon mwen m te nan chicken nan, m se pastè. Gen moun ki te, mwen nan chicken nan, m ap priye ak moun, m ap dirije legliz, m konn fè lekòl di dimanch, gen pafwa m konn dirije, pandansetan mwen nan seminè nan legliz la. Lè yo fin fè kou avèk mwen, yo konn ban mwen devwa omwen de, lò devwa la m fin prepare pou m pote l ale, m ap reponn 50, gen pafwa pastè a konn poze m 100 kesyon. Pou moun di w pa gen okenn sakrifis ou ka fè pou Bondye, pou travay Bondye kapab avanse. Mwen t ap, talè a, mwen te, yè, gon bagay ki pase mwen, m t ap reflechi sou madanm Reginald. Mwen vin wè pandan frè Reginald nan prizon, mwen madanm nan vin plis gen aksè pou l sèvi Bondye. Mwen di, o, genlè, jan yo panse fi Ozetazini ye a, genlè pa konsa vre. Paske gen fi li gen mari a, mari a madan li bat la bat, kilè pou l mouri pou l al jwenn yon lòt. Gon moun ki t ap pale avè m ki te gon fi, li di m se sa k fè m kouri kite fi a. Li di w a e ou menm sèl gason k genyen? Li di a! M sezi m wè dam nan, kote avoka e la, kote lò frè Reginald konn al pa t konn neglije l vin legliz, li toujou vin legliz, li nan jèn. Pa gen lè m met jèn nan sè Reginald pa vini. E l nan tout legliz, l ap mande konkou, l ap mande priyè, l ap priye pou mari li ki nan prizon. M se raman wi Ozetazini. Se ke legliz la, li pa ka rete pou di konsa, pou di konsa, sa k fè m pa p travay? Yo di se moun ki nan legliz la, men ki pa travay ditou pou avansman levanjil la. Moun sa yo, se yo menm jan yon pyebwa fig frans sa ki ret nan jaden an, yo okipe pozisyon yo pa di an. Mwen ta di kòman? Depi m vin legliz, mwen vin legliz, mwen vin nan jèn, m chita m tande lapawòl. Mwen pa fè peche. Si m ta fè peche m pa konnen. Paske kòm tout peche moun isi se adiltè nan legliz ayisyen. Sètadi, M panse si m pa travay pou lèv la avanse, ma fanm, Labib di mwen se yon esteril nan legliz la. E Labib ki di sa, wi. Li di ke ou esteril. Paske ou dwe pwodui di fwi pou mennen lòt moun vini. Oubyen, fò w bay anpil lajan. Si w pa ka mennen moun vini, ou dwe bay anpil lajan legliz la. E pa ti dim non. Se pou si w touye 100 dola, w ap bay 10 dola kòm dim. Non! Ou dwe pote a legliz, a legliz, kisa w dwe pote a legliz? Èske gen moun k ap dòmi la? Kisa w dwe pote a legliz? Ladim e? Ofrann. Oh, apa moun y ap dòmi? Ofrann. Ou dwe pote ladim e lè ofrann. E pa dim nan ase non. Se pa dim nan ase. Ou dwa bay 20 dola nan byen pou ba yo 200 dola kòm ofrann wi. Ou dwa ba yo 100 dola kòm dim. Anpi ou fè yon semèn, 2 semèn travay, ou pote l vini wi. Ya. Eh bagay sa. E menm dim nan pa peye paske yo di konsa, moun ki peye dim nan tan lontan yo, yo di yo peye dim nan nan tout revni yo. Èske lè w fè tas la, lè w toujou koupe 1000 dola pou tas la, ou peye dim? Èske w peye dim? Wi. Èske w peye dim? Ya. Sètadi ke ou dwe peye dim nan tout lajan ki rantre. Ya. Se tout kòb ou gen ki rantre, ou dwe retire lajan dim nan ladan. Ya. E pou remèt rès la nan pou Bondye. Legliz panyòl yo, Espanish yo, yo peye premis. Premye semèn travay yo fè pou ane a, yo pote li a legliz. Si legliz pa t konn peye premis, pastè Gregory pa t ap jwenn lajan sa non. Si se pou nan legliz nan Florida pou yon moun ta di se ta ti dim ase, kote pastè t ap jwenn pou l ta inogire legliz sa? Yo te ka, Ameriken t ap vini yo met kòd sou li wi. Se paske legliz la, li peye ni dim e ofrand. Ya, ou dwe peye ni dim avèk ofrand. Ou p ap mennen moun vin legliz la, men fò w gen bagay pou fè. Ya, fò w gen bagay pou fè. E yo di moun sa yo, yo peye ni dim ni ofrand. Sa se twazyèm priyorite legliz la. Dezyèm, ann gade twazyèm nan. Menm si w wè m pa t site pwen yo.